20 000 goud, ou pa ka deside ba yon Prestige pou 125 goud. Men konsa l vann Guerrier. Non, sou ki baz pou bwè l? Paske ou pa gen dwa sa. Non, sou ki baz moun nan pa gen dwa fè tèt li plezi a, monchè? Se konsa l vann. Ou konsa w di? Se konsa Prestige la vann. Poukisa moun nan pa? Pa oblije retire. Li ka pa ka fè l chak mwa lè l touche, men omwen fò nèg la lè l touche. Omwen l ka fè l chak wikenn. Non, li pa ka fè l chak wikenn. Yon nèg k ap touche 15 000 goud pa ka deside bay tèt ou liks sa pou di w ap bwè yon Prestige chak wikenn. Ou pa menm ka bwè yonn. Bwè a depi w ap bwè se yon feeling li ye, nèg ki touche 15 000 goud, 20 000 goud lan, transpò pou l al nan travay la, se petèt 25 goud de plis. Anfèt, 125 goud de plis. Wi, wi, wi. Oke? Wi. Enben, sa vle di ke nèg la di tèt li, m ap touche sa, m pa ka bwè byè. Vwa pou yon nèg rive yon kote w ap bwè chanpay, diven, e Remy Martin, eksetera. Se yon bagay ekstraòdinè. Sa vle di gon kondisyon de vi ke nèg la gentan ye. Nèg la pa ni malere ni malerèz, li gon lòt stati kounye a. M pa konn sa l ye. Men li gon lòt stati. Men li pa nan nivo malere, li pa nan malere, ni nan malerèz. Li pa nan malere, malerèz. Donk sa vle di li gen dwa nan nouvo stati sa a fete li menm. Wi, wi, wi. E de fèt, l ap fete. Chak wikenn, nèg fete. Wi. Byen fete. Se nan sans sa, kòm dabitid, ou konnen, ni mesye ni madanm se moun ki renmen pran plezi yo. Là, je parle de Nenel et sa femme, entre guillemets, paske m te tande gon pale de bagay divòs, eksetera. Men te genyen tou d'autres amis ki te la, pa egzanp, yon nèg tankou Michel André, ki se yon nèg ki renmen, misye se yon nèg ki renmen plezi. Dayè, mwa sa a, se anivèsè misye, André Michel renmen plezi. Misye fèt le 16, misye fèt le 16 oubyen le 4. M pa sonje, men mwa sa a, se anivèsè misye. Se mwa sa a, men m pa sonje dat la. L ap fè l 46 an, e se yon nèg ki renmen enjoy, ki renmen plezi. Mwen, m te konn kwaze l lontan Tropicana, e Carrefour, m te toujou kwaze misye nan Tropicana. Men ou wè se yon nèg, pa egzanp, ki viv de sa. Wi, André Michel renmen plezi. Ok, kit se nan Sweet Micky ou ka jwenn li, kit se nan Djakout resaman ou jwenn li, ou jwenn li nan plizyè aktivite enjoying. Men tou, ti klèb yo tou. Wi, wi. Donk, pa egzanp, Asou, Asou se yon bèl klèb, men ki gen yon repitasyon milat. Ok, lè w al Asou, ou plis wè se moun klè yo ki la vre. Se vre ke gen moun ki fofile, men lè w depi w al Asou, lè w parèt, w ap wè kòmsi se yon van kafe olè ki la. Ok? Ou toujou wè e plizyè moun po lanvè, jan yo di l, oubyen po klè, ki toujou nan espas sa a. Anpil ekspatriye tou. E al Asou, sa vle di ke pòch ou fò l konfòtab. Wi, fò l gon bagay, wi. Paske minimòm fò w ka bwè yon Prestige, yon Prestige ki 4 dola. 4 dola miltipliye pa 120, se le taux du jour. Ann fè l rapid la. Prèske 600, 600. Patwon, fò pasyan. Ann ale, mesye. Men pwoblèm matematik la, hein? Lè w pran 4 ou miltipliye l pa 120, li fè 480, sa vle di ke prèske 500 goud. Ok? Men nan nivo sa, nèg la p ap bwè Prestige anpil vre. Li ka bwè yon grenn oubyen 2 grenn. Ok? Men, pa egzanp, yon Remy Martin anlè a, ou ka peye l 340 oubyen 350 dola. Bon dola, yon Remy Martin. Bon bagay la, bon bagay. Si w ap pran yon chanpay, non, Remy Martin ta sipoze vann 500 dola lòt bò a. E m pa konnen, men Remy Martin. M pa kwè l. Men se kòmsi w di, olè, nan blag konsa, m gen yon zanmi, epi ki di, monchè, si w pa fè ann fè yon desann nan Asou. Mesye, m desann nan Asou. E m p ap ba n manti, se yon verite absoli m pral ba n nan la, depi lè a m pa tounen. Lè m rive Asou, epi misye di m ann fè yon tab. Men pwoblèm nan, misye ap fè tab la, epi misye te genyen plizyè lòt zanmi ki ansanm avèk li. Lè kounye a nou fin bwè, epi yo di adisyon. Men pi bèl moman m te pase an Espay, e lè yo parèt yo di la cuenta, epi la cuenta separada. Ok? Dakò? Ok? Nou se ti mesye, anpil nan nou, mwen te oblije peye manje pou nou. Paske gen anpil nan nou ki te gen yon pwoblèm de, dèfwa e pa kach, fò te gen kat, swa debit oubyen. Fò di n te ranbouse l tou wi. Fò di n te ranbouse kòb la tou nan lotèl la. Non, men mesye, ou pa ka pran ede pèp la soti isit la pou al an Espay avè l. Li t ap difisil. Epi la cuenta separada. Men Asou se trè diferan paske gen de moun ki vini, sitou de seri de medam pa egzanp ki chita sou tab, ou pa atann ke fi a pral rale bous li peye. Anpil medam isit, sa se yon emisyon trè enpòtan. Anpil medam an Ayiti sitou, depi kòmsi chita nan restoran avèk yo, epi manje fin manje, se rale kòb ou peye. Dayè menm sèvè yo, oubyen sèvez yo tou gon tandans, yo pote tep la bay, yo pote adisyon bay gason. Bay gason. Ou konprann? Yo pote adisyon bay gason. Mesye, fò n aprann fè egzèsis sa tou, lè konsa fè yon ti pousèl. Men anpil fwa tou fò n di tou se nou ki envite medam yo, se pa medam yo ki, medam yo pa janm envite yon nèg al nan ba avè l non. Pa fasil ann Ayiti non. Ok, men anpil fwa e nou ki envite medam yo. Ok, menm si li montre l grangou. Ou k envite l. Wi, ou k envite yo. Non, menm si l montre w ke l grangou, e ou k envite l. Ou k ap envite l. Ok, dakò. E se ou k ap peye. Ou k ap peye. Ok. Epi, mesye, lè adisyon vini, m wè 580 dola US. Nou konbyen? 2, 3, 5 moun. Hein? Bon ti bagay wi. 580 dola US anlè a, nou pa bwè anpil non. Nou achte boutèy? Se nou bat je sa. Wi, nou t achte yon boutèy chanpay. Nou achte yon boutèy chanpay. Morèt? M pa t sonje se morèt. Mwen bwè l anpil. Hein? Ou bwè l anpil. Men nèg ou te gen morèt. M pa renmen chanpay mwen menm. Nèg ou te gen morèt sou tab yo a? Wi. Wi, nèg yo bwè anpil. Hennessy, Remy Martin, Mwen kwè pa nèg yo, pa ti mesye vandredi yè yo, li te 1900 epik. Plis. 1900 epik ak yon ti ke ladan l. 1900 avèk yon ti bagay. Avèk yon ti ke ladan l, nèg yo. Te pa ret anpil pou 2000. Wi, 2000 dola e malere malerèz pa nan fèt, m panse w byen fete. Paske fòk moun yo, Guerrier, fòk moun yo konprann anplè sa w di, sa nou, sa n ap eseye esplike la. Lè w di prèske 2000 dola ameriken nan yon sware, ò nou konnen ke gen 5 milyon ayisyen ki manyen 2 dola ameriken pa jou, mwen de 2 dola ameriken pa jou. Donk 5 milyon ayisyen ki pa gen mwayen pou yo manyen 2 dola ameriken pa jou, mwen de 2 dola ameriken pa jou, epi gen yon ti gwoup nèg ki moute yon kote ki di w ki depanse prèske 2000 dola ameriken an yon sware. E se nèg ki, de nèg ki an chomaj. Chomaj. Hein? Ki kote y ap travay? Yo p ap travay. Yo p ap travay nan okenn kote. Y ap pale, yo di yo bay moun nan leta. Non, men yo p ap travay. Ki tit, ki pòs ofisyèl pou konnen yo gen? Yo p ap travay. Paske ou pa, ki dènye fwa pa egzanp Michel te nan, m pa konnen, oubyen èske se ekonomi yo ap boule toujou, men yo gen kèk tan p ap travay. Tankou Nènèl se yon nèg depi 2020, se sa? Wi, 2020. 13 janvye 2020. Misye p ap travay. 13 janvye 2020. Hein? Epi lè w pran yon nèg tankou André, dènye pwosè l t al eseye fè a. Depi sou Martelly, pa janm bagay. Non, dènye bagay li t al eseye fè a, se te bagay Nènèl e. Prizonye politik yo? Wi, prizonye yo avèk Anèl Belizaire. Anèl Belizaire te revoke li? Ki te revoke misye. Èske l te gentan gen yon ti frè? M pa konnen, men se de nèg ki p ap travay. Wi. Ak nan nivo sa a, se kanmenm enteresan. Men sa ki yon ti jan pral deranje, se nan fen aktivite a. Nou genyen l deja. Bon, mwen menm kisa m aprann de sa, sa k pase Michel la? Alò, n ap pale de André Michel. Wi, Michel André. Sa m aprann de sa, se le karma. E, men, non sèlman m aprann, men il y a un constat intéressant, e, Juno Valestin, se ke m ap gad nivo hèn moun yo, jan nèg, jan moun, jan kòmsi m ta di w lopinyon rayi misye, yo eksprime l sou Facebook, yo eksprime l sou WhatsApp. Gen de kòmantè moun nan di w konsa, jodi an fò lapolis ta mennen yon ankèt sou moun sa ki rate kou a. Sa vle di ke e nou gen yon bann kòmantè ou wè yo gentan fè foto misye kote je a bagay men fò m di w efektivman misye blese dayè se ka doktè Degan dan Petyonvil li te ale koud li te oblije koud bò figi an e men sa k rive misye a dwe sèvi n leson pou pa fè yon pèp sa. E m ta konseye misye sispann nan mache monte nan pwogram. Paske selon sous mwen, ti mesye ki deyò k ap veye machin yo, nèg sa yo te pi fache toujou. Paske yo te di se yo ki te dwe fè aksyon an. Se pou montre w nan ki nivo ke moun yo pa vle wè mesye sa yo. Premyèman, pou anpil nan moun yo nou endui yo an erè, fè yo kwè ke barikad te avni yo, fè yo kwè tou ke le méchant c'était Jovenel Moïse. Epi ou wè moun yo retounen avèk ti videyo kote ke Michel André t ap di Jovenel se yon ti vakabon, nenpòt kote yo wè yo mèt ba l souflèt nan djòl li eksetera. Sa yo, karma ap swiv ou kanmenm. E mwen m konseye mesye sa yo. Mesye si n ka rete lakay nou, nou sispann mache paske moun yo pa vle wè nou. E sa l anonse gen yon bann lòt bagay ki ka vini dèyè si nou pa kreye de kondisyon pou ke nou mete n nan sitiyasyon kote ke pou n konsyan ke moun yo pa vle wè nou. M ap gade jan twal la, moun yo kontan. Jwa, gen de moun ki di, oh, sa pou yo tou acheve sa, sa yon fwa pou tout. Kòmsi se timoun yo. Men se le constat. Mwen konn de presyon vre, m konn kijan nivo presyon konn ye. Paske m sonje epòk Jovenel Moïse, moun ap kritike Jovenel Moïse, gen anpil moun ki te konn ap kritike m tou. Jodi a ap eseye ban m rezon. Mwen m pa janm preche vyolans, e vyolans lan kèlkeswa jan l ye sou fòm li a, l pa kòrèk. Men sonje Le karma est là. Nou tande lapawòl. L egziste. Mwen regrèt enfiniman ke on jèn gason 46 an byento twouve l nan sitiyasyon sa a kote ke sanl ap koule nan tout asansè, tout devan anba galri eksetera. Bon, sa rive misye, e pa premye san k koule, gen anpil moun k ap viktim anndan peyi an, men sèlman fò misye sonje ke gen de espas, gen de zòn ki pa pou ou lè w konnen ke gen de moun ki fristre. E se yon fristrasyon tou lè tabou nan nivo sa a pandan ke w t ap di malere, malerèz pa nan fèt e sitiyasyon peyi a vin pi mal. Si w vle fè l menm jan w te moute New York la nan anivèsè ti pitit Nènèl la, joyeux anniversaire etc enjoy, nan chanm prive w fè l. Men nan espas piblik konsa kote ke ou te toujou ap di se pou avoka pèp ou ye, jodi an li pa ka konsa. Yo pap pran l nan men w. Gen anpil moun nan Nip k ap ekri m la. Yo di m se Nènèl, André Michel dejwe Nènèl. Yo di André Michel dejwe Nènèl. Li dejwe Nènèl. Nènèl pa t konsa lontan? Yo di Nènèl pa renmen depanse. Se André Michel ki dejwe. Enben André ki depanse. M pa konnen men yo di André Michel dejwe Nènèl. Ki Nènèl pa renmen depanse a? Kòmsi li pa renmen mòd de plezi sa yo, se pou moun ki Non, Nènèl, non, Nènèl konn òganize festival monchè. Ah non, non, pou fè politik. Ok, men l konn òganize festival. Pou fè politik. Ale, moun nan Nip k ap ekri m la wi. E se de moun ki te anndan, ki te nan sen Nènèl. Ok, men yo met kòb ansanm. Radio Mega. M pa konnen nan ki kote yo jwenn kòb la. Men m aprann Tolbert Alexis te la tou. Li te sou yon lòt tab li menm, men Tolbert te la. Ok, men fokis lan plis fèt sou, sou. Non, gen de moun ou konn kwaze avè yo, bon, se nòmal. Tolbert Alexis, li ale asou, men pou moun ki konn wè l asou, se pa yon nèg ki louvri kò. Wi, li bwè, li bwè ti bagay tou, men li trè diskrè. Li trè diskrè, epi se pa menm reyalite tou, Guerrier. Yo pa t gen menm pozisyon. Paske sou Jovenel, Tolbert te fè silans. Ou pa t konn sa l te panse. Ou pa t konn sa l panse. Paske, Guerrier, lè w kenbe yon pèp pandan katran, Guerrier Henry, w ap antre yon bagay nan tèt yo, w ap fè yo kwè nan yon pawòl, yo kwè nan pawòl la, w adikte yo, Guerrier Henry. Epi jodi a w ap viv. Guerrier, m pa konnen, mwen menm, m atè a. Fristrasyon an, fristrasyon an. Non, moun yo fristre anpil. Gen anpil mizè. Moun yo fristre anpil e pandan n ap deplore vyolans ke ak zak vyolans ke mesye a sibi an, fò n di pou moun yo tou, lefèt ke l ap egzibe tèt li tout kote l pase, konprann, li nan fouba, li toupatou nan tout klèb anndan peyi a. Li pa bon, li pa bon pou mesye. Li fè yon sòt de vyolans senbolik sou moun yo tou. Moun k ap gade l yo. Jisteman, li pa bon. Li fè sou moun yo. Wi, Gen moun ki. Se sa ki rann moun yo fristre a tou. Toutafè. Yo wè w tout kote. Men il est violent. Il est violent. Le type. Wi, le type est violent. Wi, wi. Lè w kanpe ou di yon prezidan, ou di pa egzanp, depi w wè l fout li kalòt, misye pa yon ti vakabon li ye. Sa se vyolans. Lè w kanpe ou di, tan pou m ta kite Jovenel Moïse. M ta pito boule di. Pito peyi a redwi an sann. Non, sa se vyolans. E sa w ap swiv misye. E m ap klè, nou pa bezwen nan ipokrizi ni pè. Misye gon karma gon bann refleksyon l ap fè pou misye. Se klè, misye gon sèl chans. Mande padon. Kwak sa! Men l mande padon deja. Li poko mande padon. Yo mande padon Akayè deja wi. Non monchè, e pa w ap pale, w ap pale politik nèg ap fè monchè. Non lè yo t ap fè rasanbleman, kongrè de l'Akayè, yo te mande padon. Sa e padon jwèt. Se e le karma pou misye mande padon. Malgre sa, y ap frete w. Paske ou pa ka fè yon pèp sa. M pa kwè karma ap padone misye non. Non, karma ap redwi pèn nan pou ou monchè. Oubyen, oubyen gon lòt bagay tou yo di nan vodou, ou peye pasaj. Pou yon prezidan mouri pou manje? Pou m pran plezi? Pou m redwi yon peyi pou m pran plezi? Antouka, l ap byen enjoy. Epi tou, bagay la gen yon nivo dendesans egzajere ladan l tou. Vu ke jan sitiyasyon peyi a, sitiyasyon global peyi a ye a, ou ka toujou ap enjoy wi. Men enjoy ou an prive sitou, pa kite moun wè. Vi pozisyon radikal ke w te genyen, jan w te enkane sa m kapab rele desakralizasyon de la parole publique, w ap joure prezidan, w ap joure madanm, w ap joure tout moun, epi bow! Ou jwenn yon ti espas pouvwa, ou nan pouvwa, ou met minis, ou gen minis nan gouvèneman, asavwa Ricard Pierre, epi kounye a ou tounen, ou se prensipal figi anndan pouvwa sa, k ap egzibe kontantman, k ap egzibe plezi ke w ap pran. Li gen yon nivo dendesans egzajere bò kote misye. Antouka, ti mesye, peyi a se pou nou, fè li jan n vle. Gen de moun ki di ke se paske se pa Michel Martelly, si se te Michel Martelly yo pa t ap fè l sa. Ok. Gen moun ki reponn yo nan kòmantè a. Enben, Kòm gon w nèg ki fè misye sa ou menm al nan pwogram Michel Martelly al fè l sa tou. Sa vle di ke met kouraj ou tou. Paske si w di si e Michel Martelly ba w, sa vle di nan tèt ou anvi fè l, ke w kwaze a misye nenpòt kote, ou fè zak sa, jisteman sa zanmi an fè a, paske ou gen dwa fè sa tou. Ou pa oblije se menm moun sa ki, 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 ki. Moun sa yo gen hèn yo kont Michel André. Ou menm ou gen hèn pa w kont Michel André. Yo aji avèk Michel André. Aji. Gen hèn nou kont, tout moun nou gen hèn. Aji. Se pa plen. Tout moun nou gen hèn anfas yo, aji. Aji. Ou konprann sa m di w lan? Tankou zanmi an gon bagay wi, se li di konsa, kòman misye te di l ankò, sexy a wi. Jezikri e frape yo. Se ti bagay sa? Jezikri frape yo. Nèg sa konn ap pale. Jezikri frape yo. Ou konprann? Antouka, e mwen menm panse ke sa gen anpil leson pou yon nèg aprann de sa. Mwen menm, mwen te toujou konn nèg opozisyon yo. E m sonje m te di Rony Colin sa. An 2015, non men 2013, 2015, opozisyon ap frape, nèg ap itilize mikwo m nan Zenith, a lepòk direktè a lenfòmasyon dan radyo Zenith, nèg ap itilize mikwo m. Privè vin moute kow! Pouvwa a separe, epi tout nèg kalma. M di Rony, ou wè sa k pase? Nèg t ap vin kote w kounya, men Privè prezidan la, ou wè pa gen nèg ki vin la ankò. Yo pa bezwen w ankò. E m sonje, Dera te minis anviwònman, Rony voye 2 moun Kot Dera pou yon kontra, Dera woule yo nan farin. M di Rony ban m di w yon ti pawòl. Nèg opozisyon se sa yo fè nan vi yo. Yo pa la jodi a, yo bezwen pouvwa, y ap itilize w. Malerezman Rony kite yo itilize l menm jan ankò. Li sot fè yon bann lòbèy la avèk bagay radyo Zenith, lòbèy, Mil Kolin, eksetera. E yo fè koze? Li fè koze wi. E o final, Rony pral di tèt li lè l wè tout bagay sa yo, monchè li regrèt. Li regrèt sa k te pase a. Mwen menm m pa nan sa. M aprann on sèl fwa. Mwen te aprann sou peryòd Michel Martelly, Laurent Lamothe lè nèg yo te nan opozisyon. M te konn avè yo, nan rankont eksetera. Sou Privert, m vin wè kouman fòmil lan fonksyone. Mwen pa oblije aprann on leson plizyè fwa. E sa k fè m te gen pozisyon wè m te gen an fas a nèg sa yo. Pi gwo pwoblèm ki te genyen se yon pwoblèm manje. Mezanmi. Ay nèg yo touye Jovenel Moïse pou manje. M sezi. Paske yo te vle manje, yo te vle enjoy, yo te vle bwè Remy Martin, yo te vle 4 5 ti fanm otou de yo y ap enjoy, yo te vle bwè du vin, chanpay etc. Pou y al fè sa. E chak wikenn, nèg yo nan tout plezi ki gen nan Petyonvil la la. Men poukisa te gen tout bagay sa a ou wè ki te gen la, peyi lòk, lòbèy, kraze biznis, men poukisa? Pou manje, pou bwè du vin, pou bwè chanpay, pou al nan plezi. Non men pa kont yo pa te ka bwè kanpeyon. Hein? Kanpeyon yo pa te ka bwè li. Ti kanpeyon e pa. Ti vin dlo, ti vin dlo. Ti vin dlo. Konbyen l vann kounya? 75 goud? M pa konnen, m pa konnen. Konbyen li Marcel? 150 goud? Marcel bwè l anpil. Wi li ka bwè monchè. E sa fè li pa nan voye moun ale papa, li bwè afè li. Ou konprann? Non se grav. E André Michel dwe reflechi anpil. Alò, nòmalman se pa sèl li menm non. Gen anpil moun la ki dwe reflechi anpil, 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 anpil. Notamman moun k ap fè politik yo, moun ki te gen de pozisyon. E adelante, jan l pase l pase, epi jodi a, men moun yo la nou pa ka rive antann yo, nou pa ka rive antann nou, m panse André Michel dwe pran anpil leson de sa k rive l la. Kidnaping nan ap kontinye. Men mezanmi pou moun ki te mande m yo nou pa bezwen kontinye ankò nimewo a sou stati m dirèkteman li sou se stati oubyen pwofil sou pwofil mwen nimewo a sou pwofil lan m pa bezwen site l nan radyo men al gade l ok pou de moun ki ap Pa kite l pran anpil tan non guerrier. Pa kite l pran anpil tan.